se prensip memwa limanite. Se avèk fòs Ipolele, tout sa n bezwen konnen, n bezwen sonje, se ak Ipolele n ranmase memwa ki pèdi. Avan ou ka konnen, kit ou se gerye, kit ou se dirijan, kit ou se pitit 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 entèl entèl, san Ibolele ou pa konn non grann ou. Ou pa konn non gran grann ou. E depi w pa konnen sila yo ki mennen w la, ou se yon ti bagay fèb. Foumi ka manje w. Alò, ann nou tout chante ansanm pou nou tout sonje sa nou bezwen sonje pou n ka nou menm. Ibolele. Ibolele o, Ibolele Latibonit, granmoun pa jwe o. Ibolele Latibonit, granmoun pa jwe o. Si m te la lè grann mwen te la. Si m te la lè grann mwen te la. Si m te la lè grann mwen te la. Li ta montre m danse mwen. Si m te la lè grann mwen te la. Si m te la lè grann mwen te la. Si m te la lè grann mwen te la. Li ta montre m danse. Oh, si m te la, si m te la lè grann mwen te la. Si m te la lè grann mwen te la. Li ta montre m danse. Oh. Ibolele s on dans gerye. Ou pa ka regle anyen sou latè si w pa genyen prensip Ibolele a k ap opere nan ou. Poukisa nan vodou yo fè w sonje ou toujou gen non manman w, non papa w, tout moun bò kot manman, tout ras bò kot papa? Se sonje y ap fè w sonje. E se Ibolele k ap fè travay sa. Wi, jodi a e dimanch, se jou Danbala, Ayida Wido. N ap pale de fòs lakonesans. Se sa k pèmèt ou konnen Ayida ak Danbala wè klè. Lè w ap pale Legba, w ap pale prensip ki louvri pòt, trase wout pou sa w bezwen fè. Lè w ap pale Ogou, w ap pale kounye an gerye k sou teren an, k ap batay. Men jodi a nou la pou nou pale Zaka. Ki moun Zaka ye? Ki prensip Zaka reprezante? Konbyen moun la ki pa pale ayisyen? Tout moun pale ayisyen? Everybody speaks Haitian here? No. Well, that's what I'm asking. Who are those who don't? Please raise your hands. All right. Okay. So, we're going to talk about the principle of Zaka. Many of us have been conditioned to think of our belief system, our cosmogony, as some kind of religion. That is not it. Because you're talking about principle, cosmic principles that operates within you. Anndan chak moun ki la, tout lwa yo la. Ayibobo. Lwa k fè w grangou a, lwa k fè w pa grangou a, toulè, tout anndan. E se sa k fè ke w gen pouvwa. That's what gives you the power, because what we're talking about in Vodou, we talk about principles. And principles is how you get something done. Anybody who knows about the principles of electricity can give us light. Those who don't, we could fool around with the cords and the negative and the positive all week, all month, and there is no electricity because we do not have that knowledge. Whereas in Vodou, you have all the principles within you. And if you learn them and awaken them in you, then you can get all kinds of wonderful things done. A across the planet. So we're talking about Zakat today. Are there people who do not speak English in this room? Okay, so then English it is. All right, so we're talking about Zakat. And Zakat is, first of all, an entire, like all of them, an entire escort. It's not one element. When you say Zaka Mede, you're talking about the principle of the Minister of Agriculture. When you're talking about kouzen, kouzin, you're talking about those who go take the products to the market and sell them and negotiate. When we're talking about Grann Zaka Relier, we're talking about the Minister of Finance, who's responsible for the petrol under the ground, the gold, the diamond, the iridium, all the wealth of Haiti, which most of you ignore. We always talk about the Zaka, the planter, but we don't talk about the Minister of Agriculture, who knows how to make things happen, who determine where you should have rice, where you should plant this, how to grow rice in the mountain, how to grow rice in the mud, in the plain, et cetera, et cetera. So each have their own roles. And that's the other thing. If we understand that the lwas each have their own roles, their own function, why is it that you want to do what I'm doing? Find out what you got to do, your own talents, and bring it out. And it will make all of us richer. But if you're busy trying to stop her from doing what she's doing, you want to keep her from doing what, you're just creating havoc. So if we understand all the principles of each one, and if we know them, we can put them into action. And I will ask each one of you to think on this. We all know when the Lwa Zaka generally arrive in a situation, the first thing the person starts to do is, w ap grate pye w, get pye w. Poukisa? Wi, nou gen lwa plantè a, li souvan, li te konn soufri. He used to have that sickness where he had hurt in his feet, and he was always scratching. But that's not the only Zaka. How? Sa Zaka mwen li ye. Aye, tonnè. Minis a Zaka mwen li ye. Chavi. Sa l ap di nou la, sa chante a ap di nou la. What is this song teaching us? Number one, minis a Zaka. So, Zaka, in the Zaka escort, many of them are ministers of state. That's where your government, the model of government is established. You have the Minister of Finance, Azaka Agwelye, Minister of Agriculture, Azaka Amede, and the Minister of Justice. Anba Lyogàn ki gen Leta. Gen Leta, minis Zaka nan pran jistis, oh. Gen Leta. Gen Leta, minis Zaka nan pran jistis, oh. Prete m yon chèz pou m chita, pou m gade, oh. Prete m yon chèz pou m chita, pou m gade, oh. Peyi yo pou yo, y a fè sa yo vle. Sa sa vle di? What is this song teaching us? It says down there after the city of Léogâne, there is something called the state, Leta, government. But in that place, there is absolutely no justice. Is it really a government? If there is no justice, do you have a country? That's what that song is inviting you to reflect upon. And what does the Minister of Justice says? Hey, give me a little chair. Not just a chair. Yon ti chèz ba pou m chita pou m gade yo. Bon, yo di y ap fè peyi, te m gad si se vre. San lajistis. So, if we already know that inside each one of us, all the laws are there, all the principles. So then, lè moun tanbou yo ap bat tanbou, èske gen jistis nan jan yo bat tanbou? Èske gon nèg ki pral bat tanbou li, jan l ap bat tanbou a, e li menm sèl ki la e pou l bat pase tout lòt moun? Oubyen èske yo amonize sa y ap fè a pou tout tanbou yo, chak tanbou fè pa l lan? Each drummer does what he has to do in harmony with the others. That's when you have justice. So even when you're playing music, justice must be present. You eating. Oh, Sister Queen Bee decides she wants to have a bowl this big. She has to eat 10 times. She has to serve herself 10 times what she can eat. What's wrong with Queen Bee? She's not allowed the principle of justice to operate. And she will make herself sick. Not somebody who's gonna punish her. No. Nou pa bezwen fè Queen Bee anyen. Maladi l ap vin jwenn li, sa l bezwen, jan, sa l travay pou li a, e li l ap wè. Ayibobo. Pèsonn pa bezwen fè pèsonn anyen. Gwo travay la, se travay pou bat, bat pou ou menm ou respekte prensip yo. Whether dealing with your child, with your children, are you a mother who applies justice in the way you deal with your children? Or do you say, ah non, sa e pitit gason, e pou m ba l gwo plat manje, ti fi a, al lave asyèt ti gason. We have to, all of that. Justice is in everything we do. And if each one of us are not respecting the principles of justice, you cannot expect government to have justice. You cannot expect the police to have justice. You cannot expect the medical system to have justice. Because we all have to build it in order for it to operate in our lives. So today, the message I wish to really bring home, number one, respect all the Zakas, because it's an entire escort of Zaka. We could celebrate Zaka the whole month of May. We could take the time and celebrate each different Zaka. Yes, the cloth that Zaka wears is generally gwo ble. It's only now time the gwo ble has become difficult to get. Haiti doesn't produce it anymore. So then we have moved to Karabela. We've gone to using the Karabela for Zaka. But the real cloth for Zaka, se gwo ble. Apre sa, gwo ble, koulè Zaka. Zaka se twa koulè ki dominan lakay yo. Se ble wa, vèt, epi jòn. Ah, ok, mèsi. Se twa koulè. Sa yo se koulè. Kèlkeswa sa w fè, mèsi, avèk gwo ble ou, oubyen avèk karabela w, koulè k pou domine yo, se sa. Se twa koulè sa yo. Ou mete yo ansanm, oubyen w mete yo separe, ou ranje yo, marye yo jan w vle. E poukisa lwa nou yo trè souvan, sa y ap fè? Poukisa yo ban nou jès sa a? They cleaning the space. Mouchwa ou se yon zouti pouvwa. Ou gen dwa sèvi avè l diferan jan. Ou mete l nan kou w, mare tèt ou avè l, siye fwon w si w gen pou, si w gen, si w ap transpire. Men, li pa sa sèlman, se pa yon bout twal. Lè w fin genyen l, ou konsakre l, se pa yon bout twal. Gon bagay k ap deranje nou nan sal la la. Pa bezwen revolvè. Nou gen vwa. I don't need a gun. I have my scarf. Everything you have, if you use it properly, if you understand how to use it, it is a tool, and every tool is a weapon. Sa n ap di sou chapo nou nan? Sa nou di sou chapo nou nan? Chapo kiyès ye? Kisa k ap met nan tèt mwen la? Hein? Agwelye. Grann Azaka Agwelye. Se youn nan zaka nou pi pa konnen ann Ayiti, nou pi pa sèvi avè l, e se minis finans lan. Se minis larichès la. Se li anyen, li pa gen limit sou tout sa l ka fè, tout sa l genyen. Tout petwòl Ayiti y ap vòlè a, ou pa ka anpeche vòlò yo vòlò petwòl ou. Men ou pa sèvi Grann Azaka Agwelye, ki se mèt petwòl. Kot dyaman Ayiti? Kote lò Ayiti yo? Kote iridyòm Ayiti a? Ki nan, kòman rele sa, stock market, nan pa stock market non, stock exchange New York. Yo di li vo 30 milyon dola pa ons iridyòm ayisyen. Pa gen yon goud lajan sa nan bidjè Ayiti. Kote? Lespri k pou jere l la, èske w sèvi ak li? Ki dènye fwa w ba l manje? Nou fè tchaka ak premye me. Kiyès ki konn ki tchaka Grann Agwelye manje? Ou wè? Sa k pi enpòtan pou nou yo, gon jan yo dirije nou, yo fè nou pa konnen ankò. Yo fè nou bliye. Kisa pou n chante pou n ka sonje? Pou n ka sonje. Kisa pou n chante? Pou n ka al ranmase memwa n pèdi yo. Ah, m t aprann nou sa depi nan premye pawòl mwen, nou pa t tande. Ibolele. Ibolele. Ibolele o, ibolele, granmoun pa jwe o. Depi w bezwen sonje, rale chante w. Tout sa w bliye, whatever you forget it, you need to remember. What was my great grandfather's name again? My grandma said it one time. Ibolele. Ibolele o, ibolele o, manman granmoun pa jwe o. Chante sa ap fè w sonje. I am convinced that even if you have somebody who's attacked by Alzheimer, if you keep playing that for them, they will stop. They'll start to remember. Everything you have, all your songs, all your dances in Vodou are tools and weapons. If you don't understand how to use it, then what are you doing with it? N ap fè sinema, n ap fè teyat, ak bagay serye. Fò nou aprann konnen sa nou gen nan men nou an, sa l vo. Respekte l, sèvi l kòrèkteman, epi kounye an ou ka sèvi avè l. Men si w pa aprann konnen l, ou pa konprann fonksyon l, pouki? sa nou danse. Lè n ap danse zaka, nou danse konsa. Lè n ap danse, nou danse yon menm jan. Abitan leve pye w. Grenn kafo tonbe. Grenn kafo tonbe. Abitan leve pye w, grenn kafe w tonbe. Grenn kafe w tonbe. Kakawo pa leve. Sa sa vle di? Poukisa nou gon chante sou grenn kafe? Sa sa vle di? Nimewo 1, nan zaka pa fè gaspiyay. Ou wè lè Ogou parèt, when Ogou or Èzili comes, she might take a bottle of champagne, she asks you to buy the most expensive champagne to bring to her. You bought it for $500. And then when you come, Èzili open the champagne and she pours it over this lady. Not even you, men ou te fin peye blag, se sou manzèl peye. Kèt. Sa se Zili. Ogou tou. Ogou ka pran yon boutèy wonm li benyen yon moun avè l. Li ap benyen konnen konbyen ou te peye pou wonm. Zaka jamè. Zaka ap ba w bwè. Pa ouvri bouch ou gwo konsa machè o. Zaka bay titak, titak, titak poukisa? Pou tout moun ka jwenn. When Zaka is serving, it's a little bit for each person. So everyone may get some. He doesn't want for somebody not to have. Because of the justice in every gesture Zaka fè. Men, nou gen Ayisyen ki di, oh, Zaka chich. Tout sa w manje se Zaka k bay. Epi Zaka chich toujou. I just noticed outside a very important plant. M bliye sa nou fenk di. Ibo lele o. Sa nou te wè nan lakou a la? Ibo lele o, mwen granmoun pa jwe o. Ibo lele o. On plant ki bon pou timoun ki malad, on plant ki gen anpil fè, anpil fib. L ap grandi devan la, pèsonn pa okipe l. On gwo lek, en? Koubye, mèsi. Koubye, egzak. Donk, se nou menm. Se Zaka k ba ou. Non, pèsonn pa plante l non la. Zaka fè bagay yo leve. Myèl, bèt la, zwezo, papiyon, pwodui plis manje sou tè a pase okenn moun k ap plante. La polinizasyon. Hein? Paske polinizasyon, yo pote, wi. Wi. Paske Zaka tabli yon jan ke menm si w pa plante, w ap manje. Men nou pa di l mèsi non, lè n leve nan lakou a, nou wè, oh, gade yon pye mango. Here is a mango tree, I didn't plant anything. You don't say thank you, Zaka. You turn around, you see basil growing, lemongrass growing. You don't say nothing. And I will close with this. In 2010, during the earthquake in Haiti, I was hurt, five broken ribs, my left clavicle in three pieces, and when I called on somebody to come and help, he says, "Oh, no big deal. You have five broken ribs, and then your left clavicle in three pieces." I said, "No big deal? Nah, no big deal. We're gonna, you know, you'll be fine in a couple of weeks. We just need some kolezo and some lwil maskriti." I said, "I don't have that plant in my yard." He says, "Yes, you have." I said, "I don't have. I know my plants. I know I plant everything." "No, you have it, madam. Anytime somebody's gonna have an accident, broken bones, that healing bone leaf grows into your yard." And he goes into the yard, he says, "Here it is on the mango tree. Here it is here on the coconut tree. Here it is over here on the palm tree." It was everywhere in the yard. And probably I had been pulling it off, throwing it away with my ignorance. That's what ignorance makes you do. Ka di sa an kreyòl pou moun k ap tande yo. Pandan apre tranblemanntè a, m te blese, m te gen 5 kòt kase avèk 3 klavikil, zo sa a te kase an 3 bout. Donk, mwen rele yon moun, pa t gen lopital, pa t gen doktè, pa t gen tout bagay sa. Donk, m rele yon moun ki konn swanye, vin gade m, el pase men l, li di m, m ap manyen tout kò w wi madanm, m di, lasante m ap chache, degaje w. Mesye a manyen tout kò m, epi l di m ou gen 5 kòt kase, klavikil sa an 3 mòso. Donk li fè X-ray a ak men l. Lè l fin manyen tout kò m, li di men kisa m gen. Li di men sa pa grav. Nou bezwen yon ti lwil maskriti avèk yon ti fèy kolezo. M di, kòman 5 kòt kase pou nèg la ap di m sa pa grav, m di moun fou. Li di non, non. M di antouka m pa genyen kolezo a, m pa genyen l nan lakou a. Li di wi ou genyen l. M di mesye m konn lakou mwen, m pa gen kolezo nan lakou a. Li di men wi, depi yon moun pral blese, ou pral gen zo kase, kolezo leve nan lakou. Epi nou sòti nan lakou a, n al gade, men li sou pye mango a. Gade pye palmis lan, men kolezo k ap grenpe. Gade pye tèl bagay, men kolezo k ap, kolezo a te tout kote nan lakou a. Depi l di depi 2 ou 3 semèn anvan w fè aksidan an, medikaman an rive nan lakou a. Men, si w se yon inyoran, tankou mwen menm, mwen te ye nan moman sa a, sou dosye sa a, m se yon moun sòt, ki konprann, m tèlman konnen, lè m rive nan lakou, m toujou ap gen raje, m ap retire, m ap jete. Epi se sa k pral sove m. An mwen de 2 semèn, m al danse, m mache, m fè tout sa m te gen pou m regle. Alaso! Alaso! Et voilà, société. Kapab esplike nou, paske yo ta renmen konnen ki plant ki kolezo a. Ba nou sou ki fòm li vini. Bon, li se yon lyann. Se yon ti lyann byen fen ki grenpe tout kote, li gen yon ti fèy ki yon ti jan gen fòm kè. Kisa yo rele? Lyann mòl. Non, non, e pa lyann mòl. Lyann mòl la gen gwo fèy. Zokole. Men l sanble a lyann mòl. Yanm nan, yanm nan ou ka fè plat avèk yanm nan tou. Ni gen menm epesè, ni gen menm gwosè, ni gen yon ti fèy fen. Melanje l byen nan lwil la, fè yon pat, epi l mare l tout kote yo. Rezoud tout pwoblèm san lopital, san doktè, san anyen. 5 mwa aprè, m vin, m al Nouyòk, al wè pitit mwen yo, tout moun te gentan gen doktè k ap tann mwen, randevou adwat agoch. Yo mennen m al fè, kisa yo rele, MRI, sa l ye a. Epi bagay la repete menm sa nèg la te di m. 5 kòt kase, sa an 3 bout. Epi oh, sa k pi bèl, doktè a di madam, pa kouche, paske kòt kase. Se an janvye bagay sa a te rive wi. Tout wout mwen fè depi lè sa a. Li di non, paske byenke yo kòmanse geri, men gen yon zo ki yon milimèt pi wo pase lòt la, donk nou pral kase zo yo ankò pou nou rekonn. Mèsi bokou. Mwen fyè de pwogram. Mèsi anpil. Se te Madam Bayyinah Bilho, yon lonè, yon plezi, anpil respè.